Nou de a sòti menm lè, nou pral nan menm machin, men youn nan nou ap mouye plis. Dezòm mouye lapli, gen youn ki pi mal. Yeah, yeah. Yeah, mwen dakò avè nou. Men mesye, mwen menm, tout sa n ap di la yo, malgre m konnen nou 50-50 nan sa n ap di an, nou konn tèt nou. Mwen menm, m ap ban nou ti bagay tou piti de mwen menm. Ou wè mwen menm, m p ap chèche fi bèl mwen menm. M p ap chèche fi bèl paske pou mwen tout fi bèl. Sa m epi tou m p ap chèche fi ki rive lwen lekòl. Daprè talè wi Dave, daprè eksperyans mwen fè, m panse si yon nèg bezwen lapè despri, lapè pou viv byen sou tè sa, ou wè koze bagay ki rele bote an, m ap pale pou gason yo, paske depi m fèt e gason m ye, obviously. Si w bezwen gen lapè despri, piga w fèmen je w sou bote. Paske sa koute nèg two chè, sitou ti nèg nwa. Alò, w ap pale de bote eksteryè, jan n sot pale la? Yep. Ok. Paske, pifò nèg ki echwe, se akoz de y al fokis nan bote, yo pa menm konn moun nan menm, yo jis wè kò moun nan, waw, ti piti sa. Ou sonje sa k te rive Jakito nan pran milat, tounen sou dèyè. Nan renmen bèl tifi. Ou wè sa k rive Top Adlèmann. Al wè Misty Jean bagay, tonbe sou dèyè. Misty ap tande w wi. Nou salye w. Non, Misty toujou pa live la wi papa. Nou salye w, nou salye w. Kèlkeswa kote w ye. Félix le capitaine de la radio télé Kasika bel et bien branche depi Port-au-Prince Delma. N ap salye w Félix, n ap salye w. Ou nan Didi Show. Ou nan Didi Funny Show, Port-au-Prince lan rele pa nou. Zizi Komedi se youn nan reprezantan Didi Show an Ayiti. N ap salye w Zizi. Tout pèp lan avè w. Gen fanatik ki di w pa vle fi k rive lwen lekòl, poukisa? M pa vle fi k rive lwen lekòl paske mwen viktim twòp nan sosyete sa. Kòman w eksplike sa? Èske w wè kote w ye? Mwen viktim twòp. La ou pral pale de eksperyans pèsonèl ou. No, anpil frè m yo viktim tou. Tande, non men. Nan bèl fi, nan fi k rive lwen. Poukisa ou pa vle yon fi ki rive lwen? Wi, m ap bay repons lan wi. Mwen menm fò m di w sa byen, pou moun ki pa t konnen yo, avan Didi Show, mwen se pastè Didi. Ok? Mwen menm, daprè vi espirityèl mwen, daprè mòd de vi m ap mennen, sa m bezwen nan yon fi, mwen di nou sa. M bezwen w gen lakrent de Dye, epi ou ka fè moso manje pou mwen, lè m pale avè w ou ka tande m, lè m ap dòmi ou menm w ap panse w ap di m kisa pou m fè, e nan sa yo m kwè. M kwè instead of monte sou entènèt lan, paske depi w twò konn li, egzijans yo pral tèlman egzajere m p ap gen lapè. Depi w twò konn li, kounya la ou pral konpare m avèk, ou gen tèl zanmi w ki medsen, ou gen tèl zanmi w ki avoka, mari l lan tèl jan, ou pral vle pou m konsa tou. E pa tout fi ki edike ki otonòm. Yon kòmantè ki di e pa tout fi ki edike ki otonòm. Li pa, li p ap konsa non lan kòmansman. Se frekantasyon l yo, paske lan travay li, paske w konnen li edike, lan travay li yo, li jwenn de zanmi, li pral vle fòk mari l lan menm jan a mari entèl. Pandansetan, mari entèl lan pa gen menm okipasyon avè m. Ban m di w yon bagay. Rete sou sijè w la. Ou wè sa w ap di a, m gon zanmi m ki viktim menm jan. Hey, when I, wait, wait, wait. N ap salye tout fanatik Didi Show. When I'm right, I'm right. When I'm wrong, I'm wrong. I could be wrong, but m bezwen ou di Didi ou genyen. Non, ou pako genyen. M ap ba w eksperyans.